Salut chers internautes. Ici l'information créole la. Avec votre chanteur super talentueux. Studio Zene. Chers nos téléspectateurs, salut chères nos téléspectatrices. Avec vous, votre serviteur de tous les jours. X. Alias Petit Christ. Wi, mezanmi. Yon vidéo tout à fait spéciale. Epi sa pral baze, mezanmi, kèlke konsèy. Ebyen, nou la pou n fòme nou e pou n enfòme nou. Alò, ke lè sa, hein? Premye konsèy nou pou jodi a, se pa bliye lave men nou. Pa bliye mask nou, mezanmi. Trè enpòtan. Epi ou menm gason kanpe dèyè l moute sa avè nou. Gade, pa bliye n ap kòmanse sou bò sa. N ap kòmanse sou bò sa. Yon salitasyon espesyal a tout bann fan mwen yo. 1, 2, 3, tout. Toujou pran le swen pou sipòte m. Avec votre animateur préféré, Jérémie X, alias Mister Chris. Oh, voilà, deux, hein. Mezanmi, konsèy nou, mezanmi. Se pa bay tèt nou pwoblèm. Maladi ap toujou la. Epidemi ap toujou la. Rete kè kal. Atansyon! Bwè ti te jenjanm nan. Mezanmi, pa kouri al bwè tout medikaman ke nou pa kwè ke k ap bon pou kò nou. Pa bon pran medikaman, kèlkeswa remèd fè w ap pran l, fò w si ke li p ap deranje w. Ou ka wè ke de nos jours, gen anpil lòt peyi k ap di tèl plant bon pou kowona, tèl plant ka geri kowona. Pa kouri pran remèd, kèlkeswa te remèd natirèl, san w pa si ke l ap bon pou kò w. Paske tout eta sante tout moun pa menm. Moun ka pran remèd fè li bon. Ou ka pran l ou menm li pa bon. Men sa ki pli esansyèl, se bwè ti te jenjanm. Sa p ap deranje nou ditou. Ann pa kouri kwè de sa lòt moun ap di, de sa lòt peyi ap di. De remèd ki ap di nou ki ap bon pou kowona, poutan ke l gen dwa pa fè nou byen. Se pa sa janm ye. Nou pral wè de rap ankò. Pa bliye nou toujou kòmanse sou bò sa, sou bò sa. Atansyon, medam ann ale. 1, 2, 3, tout moun. atansyon tèt nou, mezanmi. Mete kè kalm. Ah, sipòte m, mezanmi. Abòne avèk channel la. Pa bliye non an, se Junior Reynald. M ap retann kòmantè nou. K ap trè bon pou mwen. Ban m ti dwèt la, mezanmi. Ban m ti dwèt pous la. N ap kòmanse sou bò sa, sou bò sa. Medam yo, montre moun ki bò kote nou an ki jan. Pa bliye leve ti dwèt pous la anlè pou mwen, mezanmi. Sipòte m. Tout moun ansanm. Ede m fè travay la, mezanmi. Travay la enòm, hein. Dòmi ta pou m fè travay la. M pote bèl videyo pou nou. M pote bòn enfòmasyon. Des informations sûres, des informations importantes. Pa bliye m di nou ankò, mezanmi. Videyo aprèmidi a. Jis pou m pote konsèy pou nou sèlman. Nou mete men anlè, nou mete men anlè, nou mete men anlè, nou mete men anlè, balanse, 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 leve de men anlè, tonnè, woy. Alo, Jimmy, sa, hein? Apre, pa gen lòt. Ici l'information créole. Avec la voix de Ti Zeni. Chanteur qualifié. Chanteur présenté. Epi fanatik mwen yo, mezanmi, mèsi anpil dèske mwen ap sipòte m, dèske mwen gade videyo m yo. Se yon gran plezi. Atansyon, nou repati, nou repati tout moun. 1, 2, 3, tout moun ansanm. Avec vous, votre serviteur, votre animateur préféré, Remix, alias Petite Christ. Ede m fè travay la, mezanmi. M ap pwofite voye nimewo WhatsApp mwen pou nou. Manyè aske moun ki ta vle rele m, moun ki ta vle fè m konnen ke ou abone avèk chanèl la, epi pou m voye salye w. Ann ale, ann ale, ann ale. 1, 2, 3, tout moun ansanm. Nimewo WhatsApp la se 829 827 13 73. N ap fè yon ti bese vwa. Nimewo WhatsApp la se 829 827 13 73. 1, 2, chante, chante. Yon moun ki abone avèk chanèl la, ekri m di m sa. Jis pou m ka voye salye w. Chak videyo m ap fè pou m voye salye w. Se sur ce point m prese kanpe avèk videyo a, mezanmi. Pwoteje tèt nou. Lave men nou. Pa bliye mask nou sitou lè n ap pran lari. Pa janm bliye lave men nou lè n pral dòmi. Tande byen, djaz la twò fò mesye, ann ale. Bon aprèmidi a nou tout. Pase bòn nwi mezanmi. Ke Bondye beni nou. Tonnè, mwen di mwen pa. Ke Bondye pwoteje nou. C'était votre serviteur, votre unique DJ du Remix, alias Petit Christ. Ke Bondye beni nou.